bonswa, kòman nou ye? Mwen di bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade videyo a. Se zanmi nou Janick Fontilien ki retounen ankò avèk yon lòt ti videyo. Videyo jodi a sa li ye? Videyo jodi a nou pral kwizine, nou wè, nou pral fè manje ansanm avèk mwen. Nou pral fè, nou wè m kòmanse ap rache vyann nan la. M renmen lè yo rache pou m mete yo nan bon asid, yo twò gwo. M pral byen rache yo pou m mete yo nan asid. M gentan mete sitwon, m asezone yo, mete ti sèl fen, m mete ti vinèg. Nou wè nou pral fè legim. Nou pral fè legim avèk vyann bèf. Nou pral mete pwa nan dife, sòs pwa pinto, nou wè pwa pinto. Men prelon an, prelon an gentan prepare, nou wè chou a. Men chodyè a gentan sou fou a pou m al toufe legim nan. Nou pral prepare legim nan. M pral prepare vyann nan avan m mete l nan asid. Apre sa m ap kale baye legim yo pou m ka toufe legim nan. M ap mete pwa nan dife. N ap wè videyo a. N ap ansanm avè m tou. M ap prepare tout bagay yo yonn pa yonn. M ap montre nou tout. Jodi a se manje kreyòl, manje ayisyèn. M konnen manje sa se manje anpil ayisyen renmen. Legim militon, ooh legim, sòs pwa, diri blan, hehe, se koupe dwèt. Kounye a m ap mete epis nan pwa. M pral mete yon bon ti epis nan pwa. M pral mete yon bon ti epis ladan. Epi m pral toufe l. M pral toufe pwa. Apre sa m pral byen epise vyann nan pou mwen ka kale militon bay tout rès bay. Nou wè m fin byen sasonnen vyann nan. Nou wè m gentan byen sasonnen vyann nan. Gade pou nou wè. Nou wè? M renmen zo wi, m mete zo ladan. M mete zo nan legim. Nou wè sa yo se zo. Sa yo se vyann. Nou wè men vyann yo. Nou wè kòman m ap montre nou kòman m ap, m jis ap montre nou kòman m sasonnen l, nou wè. Nou wè m renmen sa yo, sa yo gen grès. M renmen ti kote k gen grès yo. Pa tèlman non, men w konnen fò w manje, fò w manje ti grès ou tou dèfwa. Grès fè moun gwo wi, men e pa tout lè tankou lè w ap fè ti legim konsa. Talè ou met yon ti grès ladan. Vyann bèf la gen ti grès tou. Mwen m pa manje l tout tan non. Tankou lè m ap fè legim m plis manje vyann bèf. Epi m renmen lè li boukannen tou. Ok, moun mwen yo nou wè. Vyann nan gentan byen epise. M montre nou kòman m byen epise l nou wè. Byen epise vyann nan. Epis la ap antre ladan l. Kounye a sèlman m pral kale ba yo pou m mete sou li. M ap montre nou lè m fin kale ba yo. M ap montre nou tout sa m ap fè. Se nou menm k ap fè kwizin avè m. Mwen fini, nou tande ti bri bonm a presyon an wi. Bonm a presyon mwen toufe pwa. Li menm ki fè ti bri konsa m fin kale tout bagay yo wè. Mwen toufe legim nan, kounye a sa mwen fè? Mwen renmen, m renmen la lè l gen ti kokoye ladan l. Mwen te blende yon ti kokoye nou wè. Mwen pral vide ti dlo kokoye a ladan nou wè. Mwen te blende l, mwen pral vide l. Kòm m pa vle l tonbe nou wè. M ap vide ti ji kokoye a nou wè. Mwen blende kokoye a. Mwen pran ji a, mwen vide l ladan l. Paske m renmen lè l gen ti kokoye. M renmen lè legim gen kokoye ladan l. On moun, si w pa renmen l, ou gen dwa pa mete l. Men si w renmen l, si w jwenn li tou, paske mwen menm kote m ye a, mwen jwenn kokoye, gen bon kokoye sèk, kokoye ole. Mwen jwenn kokoye, mwen renmen blende yon ti kokoye, mwen mete ladan l, wè. Kounye a m pral toufe l, m pral pran tèt chodyè a, m byen toufe l la. Diri mwen toufe la. Diri m gentan toufe. Kounye a pwa m pare, nou wè pwa kwit, legim nan ap bouyi. Mwen pral blende pwa a, m pral retire yon ti pati nan pwa a, m pral mete l frèt. Aprè sa m ap byen blende l. Nou wè legim nan toufe, l ap bouyi, diri a toufe. M pral byen blende pwa a. M pral mete pwa frèt pou m byen blende l epi pou n kòmanse fè sòs la. Ok, Ok, m apèn fin blende pwa. Men nou konnen, m ap chèche piman dous m te gen, m pa wè, genlè yo fini. Kounye a, m ap mete, mwen mare yon ti pèsi byen mare nou wè. Mare li, m ap met, m gentan lave l wi, byen lave. M renmen fè afè m pwòp. M se yon moun ki pwòp anpil. Kounye a, m gentan, m ap lave. Ok zanmi m yo, m fin blende pwa wi, m gentan fè sa wi, nou wè m fin blende l. Mwen mete ti pèsi ladann, m mete ti piman bouyi ladann. M te gen yon piman dous sa m ap chèche, m pa wè genlè l fini. Mwen renmen kite grenn nan pwa, m kite ti grenn nou wè. M fin byen blende pwa la. Mete l bouyi. Kounye a, m pral mete ti jiwòf. M pral mete ti bè. M byen lave pèsi a, m lave l byen nan bon ti dlo epi m mare l, m mete l bouyi. Epi m pral mete ti sayson tou, ti poud magi, m pral aranje li. Aprè sa m pral pile legim nan. M ap montre nou wi, lè m fin pile legim nan, m ap montre nou, m ap swe l. Manje m prèske pare. Mwen fin pile legim nan, mwen fin swe vyann nan ak ti pat tomat ladann. Epi, mwen pile legim nan byen pile. Nou wè, mwen fin pile l la. Kounye a e swe m ap swe l, m ap kite l bouyi pou l byen swe. Mwen renmen lè l sèk, menm si nou konnen manje peyi blan sa yo, yo pa seche konsa. Yo gen angren. Yo pa seche konsa, yo kenbe dlo. Men, m ap fè yon fason, m ap desann, m p ap bay dife a gwo volim. Detanzantan m ap fè yon ti monte l, m ap bese l, m ap swiv li, epi jiskaske li fin byen seche. Nou wè legim nan? Li gou wi! Li gou, m mete bon ti kokoye byen. M te di nou sa deja, mwen m gen 10 dwèt mwen, mwen m degaje m ase byen. M konnen medam ayisyèn mwen yo konn bouyi byen. Nou konn sa k rele fè legim nan, nou wè li? Manje kreyòl, nou konn kwizine. Nou konn sa k rele, nou wè pwa, pwa prèske bon la, nou wè? Diri a gentan bon wi, nou wè. Kounye a m pral retire diri a nan pwelon an, m pral mete l nan, m pral mete li nan yon bagay m konn mete pou konsève manje. Isi pa gen chodyè non, pa gen chodyè sa yo non, nou wè chodyè sa? Chili m te sot avèk li. Nan malèt m te vwayaje a m te mete l. M plwaye l nan rad dra, m te plwaye l nan dra, m plwaye l, m mete l nan mitan rad yo. Pou m te ka vin avè l. Lè m vin isi, se prelon konsa k genyen yo. Sa e bonm a presyon pou toufe bagay ki di pwa, pye bèf, bagay. Se yon prelon, ou wè ladan l kout diri a. Nou oblije, pa, diri a pa tèlman anpil, m pa kwit anpil. Legim nan plis, m oblije fè legim nan nan chodyè a. Si m konnen m te sot Ayiti ak chodyè, wi m te gen chodyè Ayiti wi. Lè m rive Ayiti m jwenn chodyè nou te kite. M te gen chodyè Ayiti, si m konnen m vin avèk chodyè Ayiti, m bliye lè m vini. M ap di sè Maud sa, sè Maud di m bon w pa t di m. Ou pa t di sa. Si m konnen m te soti avèk chodyè Ayiti. Talè konsa, manje a prèske pare, m pral montre nou lè m mete l nan asyèt sou tab. Legim mwen pare nou wè. Legim nan gentan pare. Nou wè legim mwen pare, m fin seche li nou wè. M fin seche l. Te mete bon ti piman ladan. Nou kab wè sa. M te mete ti kwenn nan legim nan. M te di nou sa. Mwen renmen kwenn, men kwenn nan, m jwenn kwenn pa m nan wi mwen menm. Orane te boukannen kwenn nan dife, li te pèdi kwenn nan. Nou te rele Orane boukannen kwenn pèdi grès. Mwen menm men kwenn pa m nan nou wè l, m jwenn kwenn nan. Menm pou Kevinson m mete kwenn. Ooh ala legim bèl, legim nan gou. Jan nou wè l bèl la konsa l gou. Bon m gentan retire plat Kevinson wi. M ap montre nou. M gentan retire plat Kevinson, ban m montre nou. Nou wè, m retire diri a mete nou bay pou konsève, pou l ka rete, nou wè. M pa fè manje chak jou, li fè cho. Eee, nou wè plat Kevinson. Menm Kevinson jwenn kwen, nou wè. Eee, lè w gen manman k konn fè bon manje kreyòl ba ou menm, se koupe dwèt. Wè depi m fè legim Kevinson manje pi fò. Wi, li renmen manje legim, li renmen manje sa wi, nou wè. Kevinson pral manje. Men pou di m pa ta fè l danse pou manje a, fò l danse anvan wi. Mwen m redi pou m fè manje a. Tèt chaje. Fè cho. Fè tèlman cho. Nou wè l? Se mwen menm ki t ap prepare manje a pou nou. Chalè. M pa renmen fè manje chak jou non. Li fè twòp cho. M renmen fè manje m mete la, m mete nan frijidè pou lòt jou. M pa renmen fè manje chak jou menm. Men m retire tabliye. Wouyy! Li fè cho! Chalè! Bon, kounye a Kevinson pral manje. M pa fè Kevinson danse non pou manje a. Jodi a m bay manje a gratis. M pa fè l danse. Hello baby yo. Ozana, alelouya, ozana. Lè w pral manje manje kreyòl, ou gon jan w danse. Ozana, alelouya, ozana. Ozana, alelouya, ozana. Ozana. Manje m renmen tou wi, manje legim. M renmen sa anpil. Se te mwen menm zanmi nou ki t ap prepare kizin ansanm avèk nou mezanmi moun mwen yo. Pa bliye priye, pa bliye priye. Priye, priye, priye. Pran Jezi, mete Jezi nan nanm nou. Priye, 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 priye. Di Bondye mèsi chak jou paske nou an vi pou sa l fè pou nou, pou tout sa l ap kontinye fè pou nou. M espere ke nou renmen ti videyo a, nou gade li, nou pataje li, nou like, kite yon ti kòmantè. N ap rankontre ansanm avèk mwen nan yon lòt videyo. M renmen nou anpil, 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 anpil. Bizou! Tchao!